sa. Oh, paske w plen fanm monchè, e plen lady. Wi, misye pa gen plak. Chak swa m kwaze mouche nan kafou anba, men pa. Mesye, ban m di nou yon bagay. Misye gon nouvo la. Ou ta leve kepi nan tèt li a la, w ap wè se a se, kòman yo di, sa se alonj ki. Ah, wè, wè, la. Annik retire kepi a men, gade anba po tèt la, wè e chòv li chòv, monchè. W ap banm fon ti wè sa, vre. Ba misye retire. Eh, mesye, an palan de sa, gen yon nouvo kongo k antre nan zòn nan, wi. Kiyès li ye la? On mawozo nèg mòn menn. E pa ansanm nou te wè misye? Ah, nou te wè misye anba la fo. On nèg menn. Ah, m pa konn non kongo a. Misye sot nan mòn menn. Ou poko tande lè misye ap pale? Kèl Andy w ap pale a la? Andy, ou konn misye? M rekonèt misye trè byen. Ou sot menm kote avè misye? Non, m pa sot menm kote avè misye. Ah, ou pa vle pou nou trip sou ou? Ou pa vle pou nou trip sou ou? Alò, l konnen byen bon, wi, mesye. Non, alò, nan menm mòn nan, wi. Mesye, m rankontre misye nan ba anba, mwen menm avè Telandji. Lè nou desann anba, misye tèlman fè grimas, mesye. Lè li voye anba a, misye ap plede mande yon bagay, m pa t konn sa misye t ap mande a, m wè nèg yo pa vle ba li l mesye. Misye fè tout nèg wont menn. Jis m pa ta renmen pou misye ta vin nan baz la la menn. Misye a ka kraze show a la. Jan n ap woule a la mesye. Nou pa ta vle pou misye ta vin kraze ti afè nou la non. Kraze. Si misye vin la, n ap met plezi nan kò l mesye. Li pa gen pwoblèm. Nou pa ka ret cho mesye. Epi nou sonje yo di pinga nou imilye moun. Men mesye, depi wè misye antre nan baz la la, menm kraze lit la. Kiyès k ap parye avè m? Kiyès k ap parye avè m? Sa w ap parye? M parye yon kès byè. M ap kraze lit la nan men misye. Yon kès byè. Ki bò w pral pase w al achte l? Ou menm, dat n ap boule byè la. Mesye, mesye, ann fè yon konplo mesye. Lè misye annik parèt la, n ap fè misye fè kòmann 3 byè pou nou chak la la. Ok. Ok, men m ap kraze lit la nan men. Mesye, m ap ba nou manti, m ap lage nou menm paske m gen mal. Ou gentan lage byè granmaten sa menm. Epi sa pi mal la, misye ret frèt la e menm. Genlè misye menm pa ti nèg mòn nan. M pa sou sa menm. Ah, monchè, menm pa ti nèg mòn nan menm mwen. Mesye. Eh, piga e fache w fache non papa. Bil misye pa sou kont li an, e pa sou kont li. Kouzen Jovenel li ye. Eh, pito kale tèt ou wi menn. Ti mesye, e pa nou frèt la mesye. Kòman, m pa konprann nou non. Byè kòmanse fini. Ah mwen, m pa konprann nou menm non. Yo men, gade devan w lan pou wè. Woy. Mesye, mesye sa Roody k ap di a wi men. Shit. N ap bwè byè la mesye. Kisa n ap bwè a? Byè. Wi, n ap kraze kèk byè la. M se yon nèg ki tèlman bwè bagay sa yo. Ah, e la wi yo konn fè lakay mwen. Sa n ap fè pou misye. Byè a fini monchè, byè a fini. Fè kòmann 3 pou nou chak la. Menm sa pou nou, fè kòmann 3 pou nou chak la. Mesye, mesye. W ap bay al achte pou ou? Al achte, al achte. Al achte. Al achte, al achte, al achte, al achte yon byè mwen, yon byè. Yon byè. Enben, ti mesye, tann mwen la, m pral achte byè a pou misye. Misye te. Ban m al achte l pito, ban m al achte l pito. Ou pral achte l? Enben, wi. Se sa. E byè l bezwen, m pral ba l byè. Dakò, byè. E byè. Fè misye yon aksyon la. E byè l bezwen, m pral ba l byè. Yo, nan mòn nan menn konbyen kabrit ou kite menn? Kabrit, kabrit menn. Bagay kabrit. Ay mwen k posede kabrit. Manman. E, kote m tande Daoudji, Daoudji. E pa m pa tande wè misye menn. Misye ap vini mwen. Sa w gen kè w cho konsa. M bezwen misye menn. Li pa menm ka bwè. Li pa menm ka bwè. Oh, men misye vini, men misye vini. Sa k pase menn? Gade pou wè. Sa misye ap fè, sa w fè avèk la? Nan baz la la, lè nou k al achte byè a, se nou k kase tèt byè a wi. Ah monchè menn. Ah bon ok. Eh mesye, eh mesye, sèl ti bagay sa pa ka fè anyen mwen non. Eh ki bò men, Nèg la pa ka bwè non mesye. M pa ka bwè l? Ou pa kapab, ou pa kapab. Kote w pase? Kèt. Mesye, e sa, e sa, e sa k da? Ok la. Ou pa janm konnen. Misye genlè gon pwoblèm. Oh, men. A pa di ba la yon pisa li ye. Ah, nèg mòn, nèg.